Byenveni nan premye, dezyèm jou, dezyèm jou. Mwen di nou tout byenveni kote nou pral pase 5 jou kote nou pral pale de kado sakrifis ke ki nan Bib la, moun ki bay an sakrifis. Ok, nou pral pale de premye moun nan se Abraram. Ou ka jwenn istwa sa nan Jenèz 21, Jenèz 22. W ap jwenn Bondye mande Abraram fè sakrifis Izarak ba li. Nou tout konn istwa Abraram avèk Sara, yo te fè anpil tan yo pa t ka fè pitit, yo te fin granmoun, m kwè youn te gen 90 an, youn te gen 100 tan. Ok, so nou pral li kote Bondye mande pou Abraram bay Izarak kòm sakrifis. Ok, imajine w, ou pa ka fè pitit, epi Bondye ba w yon pitit, epi l remande w li ankò. Èske, kijan w t ap santi w? M ka konprann doulè Abraram. Ann nou li pou nou wè sa Abraram t ap andire. Bondye mande Abraram fè sakrifis Izarak ba li. Apre tout bagay sa yo, Bondye sonde Abraram pou l wè sou ki pye li ye avè l. Bondye rele l, Abraram, Abraram! Abraram reponn, Men mwen wi. Bondye di l, Pran Izarak, pitit ou a, sèl pitit gason w genyen an, pitit ou renmen anpil la, ale nan peyi Morija. W a monte sou tèt mòn mwen pral montre w la. Lè w a rive la, w a touye l. Apre sa, w a boule l nèt pou mwen. Nan demen maten, bonè bonè, Abraram leve, li sele bourik li, li pran Izarak ansanm ak de nan domestik li yo. Li fann kèk moso bwa pou l fè dife a pou l boule vyann bèt l ap ofri a. Epi li pati nan direksyon kote Bondye te di l. Sou 3 jou, Abraram gade, li wè kote yon bon ti bout devan l. Abraram di domestik li yo, Nou menm mesye yo, rete isit la ak bourik la. Mwen menm ak ti gason an, nou pral jouk lòt bò a pou nou fè sèvis pou Bondye. Apre sa, n a tounen vin jwenn nou. Abraram pran bwa pou fè dife a. Li bay Izarak pote li. Li menm, li pote bagay pou limen dife a ansanm ak yon kouto nan men l. Yo tou de pati ansanm. Pandan y ap mache, Izarak di Abraram, Papa! Abraram reponn, Wi, pitit mwen. Izarak mande l, Mwen wè ou gen dife ak bwa, men kote w mouton ou pral boule a? Abraram reponn pitit li a, Pitit mwen, se sou kont Bondye sa ye. Yo tou de t ap kontinye mache ansanm. Lè yo rive kote Bondye te di l la, Abraram moute yon lotèl, li ranje bwa sou li. Li mare Izarak pitit gason l lan, li mete sou lotèl la anwo bwa a. Apre sa, li lonje men l, li pran kouto a pou l koupe kou ti gason an. Men zanj Bondye a rete nan syèl la, li rele l, Abraram! Abraram! Abraram reponn, Men mwen wi. Zanj lan di l, Pa leve men ou sou ti gason an, pa fè l anyen. Kounye a mwen konnen ou gen krentif pou Bondye vre, paske ou pa t derefize touye sèl pitit gason w lan pou mwen. Abraram voye je l, li wè yon belye mouton ki te gen kòn li makònen nan yon lyann. Li ale, li pran mouton an, li touye l, li boule l nèt sou lotèl la pou Bondye nan plas pitit li a. Abraram rele kote sa, Se kote Senyè a. Se poutèt sa, jouk jodi a, Moun ap repete sou mòn Senyè a tout bagay sou kont li, tout bagay sou kont li. Se lè sa a m ap kontinye li, n a rive pi lwen toujou. Zanj Bondye a rete nan syèl la, li pale ak Abraram yon dezyèm fwa, li di l konsa, Mwen sèmante sou tèt mwen, se mwen menm Senyè a ki di sa, mwen gen pou m beni ou anpil poutèt sa ou fè a. Ou pa refize ban mwen pitit ou a, sèl pitit gason w genyen an. Mwen pwomèt pou m ba ou anpil pitit pitit, tankou y ap tankou zetwal nan syèl la, tankou grenn sab bò lamè. Y ap bat tout lènmi m yo, lènmi yo. Gremesi tout pitit pitit ou yo, tout nasyon sou latè pral beni, wi, yo tout, paske ou fè sa m te mande ou fè a. Nou wè Abraram, Abraram se yon, yo toujou rele Abraram pè de la fwa. Pè de la fwa, m kwè sa. Paske Abraram, si l pa t gen lafwa nan Bondye, e li te konnen ke nenpòt sa Bondye te mande l fè, Bondye t ap toujou ranje l byen pou li. Bondye, si Bondye te mande l pou l te bay sèl pitit li a, li konnen an retou ta pral gen yon, Bondye te gentan fè preparasyon. Ou pa bezwen pè lè ou wè Bondye mande w pou fè yon bagay pou li. Si Bondye ba w yon travay pou fè pou li, ou pa wè resous, ou konnen l deja ap fè preparasyon. Depi Bondye ba w yon vizyon, li gentan gen yon misyon, li gentan gen yon travay la pral fè pou li. Li p ap janm ba w misyon an san l pa ba w pwovizyon, se konsa l di. Depi Bondye ba w yon misyon, l ap ba w pwovizyon. Bondye te fè pwovizyon pou Abraram nan. Sèl sakrifis sa Abraram ta pral fè, nou wè kòman Bondye gentan di Abraram ki benediksyon k pral vini nan sa l fè a. Nan sa l fè a, Abraram te mete tout lafwa l, li konnen Bondye l la, depi l mande l fè yon bagay, se pou byen l. So Bondye te pwomèt li ke la fanmi l ap beni. L ap beni pase tout fanmi sou latè. L ap gen pitit pitit tankou grenn sab ki bò lanmè. L ap gen pitit tankou zetwal ki nan syèl la. Oh wow! So jodi a moun nou te vle pale de li a se Abraram. Nou ka wè Abraram te gen lafwa. E m espere ke ou menm tou, lè w ap aprann de ewo sa yo ki nan Bib la, w ap aprann pou m egzèse lafwa w tou. Si Bondye di w bay. Gen de fwa lè nou al legliz, yo Bondye konn mete nan tèt nou pou nou bay yon ofrann. Gen petèt se yon ofrann ki te pral fè w mal. Paske depi l poko fè w mal, ou poko fè sakrifis. Depi w pa sakrifye yon bagay ki pral fè w kriye, ki pral fè w mal, ou poko fè sakrifis. Gen de sakrifis nou fè, moun p ap ka konprann ou si w gen lafwa nan Bondye. M pa di w pou w al fè nenpòt bagay, paske si w pa santi ke ou Bondye ki voye w fè l, piga w fè l. Imajine w Bondye di w konsa pou w bay dènye chèk ou a. On chèk ou te prepare pou al peye kay. Li di w bay on moun li. Ok? Ou ka konn on fanmi ki gen yon gwo pwoblèm, ki bezwen ki bezwen on èd finansyèlman. Epi Bondye pale nan kè w, li di, entèl, mwen vle w pou bay chèk ou a avèk on moun. Ou gentan pè, ou di, kòman m pral fè peye bil mwen yo nan mwa sa? E Bondye mande m pou m bay chèk mwen an. Ebyen, depi Bondye te mande w pou ba l la, li gentan fè pwovizyon pou ou. Bondye ap ba w anpil, anpil, anpil. Si w te gade videyo a deja, lè Bondye ap ba nou, li peze l, li foule l, li plen l, li ba nou l, li ba nou l an abondans. M espere Bondye ap beni w, Bondye ap pase avè w, ke w pase yon bòn aprèmidi oubyen yon bon aprèmidi. Ke Bondye beni w. Mwen renmen nou anpil. Heavenly Father, I thank you for this afternoon. Thank you for your grace and mercy. Thank you for all that you have done. Senyè, nou di w mèsi pou lanmou w, pou charite ou gen pou nou, pou favè ou fè nou. Nou di w mèsi pou 5 jou sa yo kote nou pral pase ansanm, kote nou pral aprann fè de sakrifis. Menm jan Abraram te mete lafwa l nan Bondye, l te fè dènye sakrifis yon moun te ka fè, ou te sakrifye sèl pitit la ou te ba li nan laj granmoun, li pa t sere l pou ou, li pa t epanye l, li te pran l pou l te ofri l pou ou. E atravè de obeyisans li, atravè de lafwa l te genyen, ou te beni l plis toujou. E li wè ke ou wè ke li vrèman te renmen ou. Papa, ba nou yon kè konsa, yon kè ki gen plis lanmou, yon kè ki gen plis sajès, yon kè ki prèt pou fè tout sa ke ou mande nou fè. Nou di w mèsi pou tout moun ki pral tande, tout moun ki pral gade. Nou priye w konsa nan non Jezi ki vi ki rèy o syèk dè syèk. Pase yon bòn aprèmidi oubyen maten, sa depan de lè w ap gade videyo a. Pa bliye abòne, pataje. N ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni w.